Yo, m pa lwen mwen. Sa w bezwen? Chèf, w ap pase wè m kanpe la. Genlè w pa wè kiyès w ap pale avè w? Kòman m wè kiyès sa? M pa konnen non. Ou pa wè kiyès w ap pale a? Non. Ou pa wè kiyès w ap pale la, frè? Kòman a kiyès m ye? Bondye la atò ye. Anèl te konn fè plis ke ou, ni grenn sonnen yo pa egziste ankò. Bandi Ti Jo te konn fè plis ke ou. Kisa sa ye? Kisa? Bandi w ye? Towo w ye? Towo w ye? Towo w ye? Ey, mèt towo babèl. Ou pa sipoze kouri non. Chet mesye, m manke mouri, m pa nan mache mwen sèl ankò. Si nèg yo te la mesye, bagay sa pa tap pase m non. Hein, kote wè m rete la tout tan yo pa vini m pap deplase. Li te rete, kounye a bandi nan zòn nan, zonbi sa deja la. Kounye a m wè zòn nan gate a bandi. Kounye a m wè kòman zòn nan ye. Shit, kote mouchwa? Bòkò a genlè rale mouchwa sou mwen mesye. Shit, bòkò sa pa jwe. Bòkò. Shit, kot nèg sa yo menm Bondye? Fò m ta rele nèg yo. Se depi yo ba mwen kòb yo genlè gen fè bèy pase yo m rele nèg. Nèg sa yo menm yo. M veye m wè si misye pa vin nan mwen an la. Shit, nèg y ap sone. Shit, man, m ap plede rele nèg yo la. Kòman fè lè m an danje a m pa ka jwenn nèg yo? An m retounen rele nèg yo ankò. Shit, man. Sa k pase la? Sa k pase la? Alo, bonswa. Yo, mesye, kote nou ye la, mesye? La, se lakay ou pa jwenn nou non. Shit, man. Yo, mesye, m an danje la, mesye, fò nou ta vin sove m la wi, sa n ap fè? Mesye, m ap bon anraje la, pase m sot gon nèg sot fè yon frekan avè m la, mesye, m pete kouri pase ou konnen. M tire sou li, pa pran. M ap ban nou 2 minit pou nou rive sou mwen, mesye. Rapid, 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 rapid. Ebyen ok, fè rapid wi. Ya, pa gen pwoblèm. Shit man, fò m ta rele nèg yo ankò, nèg yo egare wi. M pa bay nèg yo direksyon an. Shit man. Sa, jan m wè nèg sa ap gade m la. Kè zam mwen sou ou la tou. Shit mesye, kòman fè nou egare konsa? Kote m ye a baz se nan kan m ye, nan kan m. W ap wè yon kote yon kabajo ye la m ye a baz. Fè rapid, fè rapid, fè rapid. Wi, se la menm, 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 la li ye menm. Ebyen ok, fè rapid. Se fòm tann nèg yo la, se mwen nèg yo. Se son nèg ki bay li ye. Ah, se kounya m wè mèt Zoro Babèl avè m tout bon vre. Si se pa t li, bandi a te ka tou elimine m. Pitit gason, m te di w m t avè w tout tan. Tout tan nèt pitit gason mwen. Si pa t mwen la, bandi a t ap tou elimine w, pitit gason m. Men yon sèl bagay m ap di w, pitit gason m, ou pa sipoze nan pwoblèm avèk bandi yo. Bandi yo la pou met kòb nan pòch ou. Bandi yo la si yo bezwen bagay pou w vin fè pou yo. Se pastè m di w pou w gen pwoblèm avè l. Paske se ou menm ki fè m pa ka jwenn moun pou m bwè san. Ou wè pitit gason m? Apre de jodi a, pa nan bagay ak bandi ankò pitit gason m. Ou la pou yo vin la, pou yo vin travay, pou met kòb nan pòch ou. E se ou bezwen moun tou pou nou ka fè tout bagay avè w. Ou wè pitit gason m? Ok pitit gason m. Wi mèt la. M tande w. Enben ok mèt la, pa gen pwoblèm, m pray soti, m pray gad kote m wè Baky. Enben ok pitit gason m. Ok mèt la. Pa bliye m te di w ke m ap vin lakay la avè w paske tonbo manke tonbe la. Ala ti nonm pran pòz djèdjè papa. Bon lapli p ap tonbe, solèy pa kouche epi lapli p ap tonbe epi ou jwenn mwayen w ap tonbe la. Non, ou konnen premye fwa m vin la, epi tou m on ti jan wè nwa. M kòmanse gen fèblès nan jarèt. Sa w vle di m se grangou grangou? M pa di sa non, men se gen manje m ap manje. M pa di grangou non. Jiska mentnan, depi gen manje pou manje lakay mwen. On sèvitè Bondye mwen ye. Pa ka gen manje pou pa manje monchè. Ah, e sa m konnen. Ou konprann paske sa k vit pa kanpe. Men mwen menm mwen konn grangou tou. Ou konprann? Madanm! Jan m wè kay sa ye la, genlè madanm mwen pa la. Madanm mwen, kote w? E, Gaby! Pas pa gentan tande m pete. E kote manman w? Ou mèt antre, ou mèt antre. Kote manman w? Pran chèz gason m. Non, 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 pa chita atè, pa chita atè. Pran chèz. Pran chèz. Wi, Gaby pran rad sa yo, wete rad sa yo la. Fè vit. Kote w di manman w ale? Li soti al nan kòmè a. Li pa di w kilè, mete lòt bò, mete la. Li pa di w kilè l ap vini? Li pa di m sa. Waw! Èske manman w pa di a kilè l ap vini? Non, li pa di m sa. Way, kite m fè yon ti chita. Pas. Gason. Fè m bay kò papa sou tab la. Bon, sa ka rive, bon, lè m parèt la, mwen pa jwenn madanm nan, Gaby di m madanm nan sòti l al wè komè li. Lè m di w sa, ou pa di m visye pou sa non. Oh non, mwen p ap di w visye mwen e gason mwen. Mwen pa yon moun pou sa paske m konnen sa k vid pa kanpe. Non, sa k vid pa kanpe. E Gaby, pa gen anyen la menm? Non, mom, li te pati ak kite anyen la. Waw! Bon, se kay la sa wi, pitit gason m. Mwen kay la wi. Alò, mwen te di w ke m ap vin lakay mwen avèk ou, bon, m pa konnen e konbyen tan, paske m pa konnen, kòm ou te di m ou pa konn kot papa w ale, alò, mwen pa konnen konbyen tan ke nou ka fè la. Bò isi a, ou mete w alèz, mete w alèz. Tan ou vle m fè a, m ap fè l. Si papa m ap dakò tou, m rete la. Bon. Men mwen ti chodyè a manke anlè a. Ah bon, ah gen chodyè wi. Gen chodyè wi, manje k pa gen. Donk n ap gade, n ap wè kòman n ap ka fè sa. Kote k gen dlo, gen disèl, n ap ka viv kanmenm. Alò, m ap ba ou kèk ti konsèy konsènan de jan ke ou t ap esplike m ki koz papa ou. E vrèman, e pa ba ou ka paske w ap kreye dezòd. Men gen lè ou pa bay tan menm nan koze Free sa. M p ap jwe pa. Hein? M p ap jwe. Ou p ap jwe? Non. E w jwe w ap jwe. Ok. Sètadi, konsèy m ap pote pou ou, paske mwen gen pitit ki pi. Non, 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 se pa la bòs la, non, non, se la. Chet, se pa pye kann yo sa? Yo, m poko janm vin la non menn. Yo menm wi, tchou. Yo menm. Sa n ap fè, n ap rele bòs la oubyen? Ann rele. Yo, ann kanpe la, ann kanpe la. Pa bòs la menm. Ou di yo pa, men pye kann yo wi. Ya, se la wi ki nan kan, sa n ap fè? Men, ann. Ya, bòs la te di gon chwal pi ba la. Ann monte pi ba pou n ale. Ann ale, ann ale. Yon bòs pou mwen. Ann ale. Waw, bòs la manke mouri la wi. Ou manke mouri. Shit. Bòs la. E bon, nou ta pale, n ap pèdi kou konsa, mesye. Bòs la, ou di nou an danje, bòs la. Sa m di nou te fè, bòs la? Di nou an danje, n ap kouri, men. Shit, mesye, lè m di nou sa manke mouri. Lè n ap vini, nou pa, nou pa. E, sa ki pase menm, bòs la, di m non. Shit, yon dil may fè, menn. Pandan may fè dil la konsa menm, m te vin jere dil la nan chan an. Ya mwen kote a pandan m ap vire konsa menm. M rankontre avèk yon bòkò menm. M fè efè, m tire sou misye li pa pran, lè m wè sa m vin fè, m pete kou. Shit, bòs la, ou menm ki mal fè bagay la, bòs la. Ou fè dil la, ou kite nou dèyè, bòs la. Shit! Bon, nou pa t la, mesye, nou pa t la menm. Shit! Ou konnen nou pa gen manch nan men nou. Tande, mesye! Dil may fè a menm. Gate sanm, bòs la. Waw! Dil may fè a menm sa m pote. Se sa ou menm. Shit, bòs la, si jwenn bòkò a la, m t ap. Lè w t al fè dil la, bòs la te sipoze envite nou. Ou pa t sipoze al fè ou sèl ou. Gate sanm ou. Men sa k vin pase, mesye. Ban m esplike nou de bòkò a non. Pandan m wè misye ap vini, m rele misye konsa fap. M di yo, men èske w pa wè m kanpe la menm? Misye di konsa, yo, ki m pa wè l kanpe? M di konsa, gen lè w pa wè ki m. Pandan m rale zam konsa, m brake sou tèt misye, m lage pran yon bal. Misye rale mouchwa sou mwen menm. Lè m wè sa, kouri m pete kouri, frè. Shit, nou manke vi nou an danje nan zòn nan wi. Se kouri nou kouri, nou pete kouri, nou pa jwenn moun. Ou te ka mouri la, ou pa t ap jwenn moun pou bay tout chay la non, bòs la. Ou renmen fè bagay yo pou kont ou, ou wè sa m vle di w la? Konnen nou pa t la, mesye, nou gen rezon men mesye, fò nou deplase, nou gen bagay pou nou. Ya. Kisa n ap fè bòs la? N ap fout desann. Yo bòs la, ou deja gate sanm la mwen. Yo nèg kite nenpòt sa k pase a, m ap fann li wi. Shit, ann ale, mesye, ann ale. Fò nou veye si misye pa nan zòn nan wi. Misye pa yo ap brake sou yo, pa gen chik konsa non menm. Sa k pi mal la bòs la, sa w fè a. Shit! Ki pou nou mesye, depi m di nou sa mesye. Pete kouri men vye sa sa manke lage m atè, pete dèyè m, dan ta fouti. Konnen se pa li sèl bòs la. Shit! Bòs la ale non! Lari a danje fò w veye. Bòs la, e ki kote w te se ba yo la menm? Yo, ba yo la menm, ba yo la. Ap rive sou yo, ba yo la, avanse, avanse, men fò m konnen. Yo, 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 yo. Ou pa bezwen kite bòs la pran ba yo, bòs la konn ki kote yo ye. Bòs la konn ki kote yo ye. Veye mesye, veye, veye. Ya, ou pa bezwen pè non. Isit la gen ranje mesye, isit la gen ranje. Shit. Shit, ouvri sa menm. Yo pa lakay la. Men, mwen gen pitit ki pi gran pase w e m gen ki nan fòs ou. Sètadi ke m kapab gen konsèy pou ou. Kisa gen nan lavi pitit gason m ou bezwen aprann ke Se aprann respekte manman ou, respekte papa ou. Se sa Bib la di, selon Egzòd 20 vèsè 12. Respekte manman ou ak papa ou, se yon kòmandman ki gen yon gwo pwomès dèyè l. Nan Efezyen chapitre 6, apôtre Paul di, Honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement avec une promesse. Apôtre Paul? Wi, yon apot. Apôtre Paul. Ki t ap preche levanjil. Ah, m panse se Paul, e Paul mwen ki te di sa. Non, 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 non. Men genlè m wè w pale plis an komedyen. Konsa w leve? Wi. Oh! Ebyen, fò m ta di w byen nan ou dwe pran fòm kò w paske yon bo ti gason tankou w, ou pa ka sèlman rete an komedyen. E si w ta vin nan aj pou gen matirite, ou ta vrèman jwenn yon moun ki ankadre w, swa nan yon biwo, oubyen kèlkeswa sa k prezante pou ta fè lajan, kòman w ap fè? M ap prale. M ap prale. W ap prale, men m wè w pran pòz e ou pran plis pòz e komedyen. Pran plis pòz egare, èske lè w fè kòb, èske ou p ap kite lòt moun pran lajan sa yo nan men w? Non, m ap sere l pou m pote l bay papa m. Pou l ka fè paspò pou mwen, pou m pati. Ah, pou l ka fè paspò pou ou. Paspò w t ap di? Wi, paspò. Si m byen konprann, w ap panse lwen la, wi. Ou pa vle rete nan peyi sa a ankò? Non, m vle wè lòt kote, m vle wè lòt blan bagay. M vle wè anpil bagay. M vle wè lòt koulè manje lòt bò yo. Ki koulè, ki koulè yo ye. Mwen ta swete sa pou ou, men pa bliye si ou Bondye ta fè w reyisi sa, pou ou pa ta bliye papa w. Paske ou konnen ou pa gen manman, e se papa w ki fè tout sa k depan de li. Yon papa, ebyen, k ap travay di pou l pran swen w. Ouvè valiz, ouvè valiz. Shit! Gen bagay wi piti. Shit! Non, ban m sa pito. Yo, e sa m vle baz. Eben, non, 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 non. Dja, e mèt. Non monchè, bon sa m vle baz. Shit, mesye met tout bagay la pou mwen. Kale tout bagay sa tout. Kite bòs la pale. Y ap pete, y ap pete goumen. Sa gen la? Bòs la, mwen pa konn sistèm nan deja. Mwen pran sa m pi renmen an. Ou sa w pi renmen an? Pandan se tan n ap goumen nou pa menm voye je nan ou pou nou gade sa k ap fèt la. Non, bòs la m toujou ap met kontwòl. Wi. Abitye, men gen bagay nan men w tande frè. Sa m ba ou. Gen bagay. E vi m ye, deja vi m. M pa mande nou pa mande. Sispè pou ou. M pa mande ankò, m pa mande, m pa mande kote m jwenn yo. Wap mande tire men, ou tande nou an danje men, ou pa menm mande kote m jwenn yo ki tap tire. Fòk met cho nan zòn nan bòs la, fòk met cho, ou konn kòman lavi a ye. Non, met cho nan, ou konn lavi. Ya, konnen lavi a pa bon. Mesye, ban souke. Met may. Ou wè zam sa yo la? Son nèg mwen kap pase epi menm kote a, pandan m wè misye ap pase konsa, m di yo shit! Katon bagay. M pa konprann nèg yo menm. Pandan m di ti piti a konsa, kanpe la menn. Prete m valiz sa t nan men w la. Misye ap fè poka, l ap fè poka. Ou konnen m te gen zam sa nan men m. M rale, m fout lage yon grenn bal dèyè misye. Misye lage valiz la atè. Lè m gade. 3, 3. A toujou gen 2 toujou piti a. Shit! Gen bagay! Gen bagay frè. Gen bagay wi. Men bòs la ka ban m met, ka ban m kenbe plizyè bòs la. Ka pati. Sa n ap kite yo la. Shit. Wi son fwa li mesye fè valiz epi ann ale kot n ap fè. Fò n ale. Bòs la ap wè w wi. Ap wè la. Li prale bòs la. Ey, pa kite bòs la nenpòt jan. Ni anwo ni anba. Konprann? Ya. Konnen erè a rive l. Sa pa devan konsa. Non, veye m ap Pridan, mesye, konnen raje a, m gentan konnen, m gentan sispèk tout sa k nan raje a, wi. M te di w bòs la, pa gen anyen k ka rive w. Shit, nèg konnen. Ay, bòs la, mesye. Epi nou t ap fè bagay, tout lage zam anlè, nèg yo. Nèg la. Tire mwen menm. Ou pran nan dlo. Shit, yo, n ta va tcheke nan sa ki gen nan kay la, man. Bòs la, bòs la. Ale, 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 ale. Vini, vini, bòs la. M pa ka kite w sèl. Konn lari a pa bon. Konn se mwen pou pwoteje w. Yo, tcheke lòt bò. Tcheke la menm la. Shit, pa gen anyen andedan non, mesye, pa gen anyen andedan non. Bòs la, m pa wè anyen non, m ap fè yon bal anlè. Pa gen anyen non, mesye. Tire, mesye, fann. M ap fè yon bal anlè si misye anba pay la pou nou ka wè. Kraze tèt misye. Tire, tire. Misye pa la non, bòs. Shit. M gen pwoblèm, mesye. Repliye nou, mesye. M pale, m pale, m pale. Repliye nou. Mesye, nan ba misye. Ou wè kounye a nou gen mach nan men nou, men sa n ap fè pou misye. Yo di misye gon bandi nan zòn nan la. N ap ranpli pou li. N ap ede l nan bandi. Wi, ou sipoze pran fòm kò w, men paske fò w retounen lakay papa w. M sonje tou dènyèman ke mwen te rankontre w, ou te di m ou gen pwoblèm avèk papa w. Pa vre? Wi, wi. Men sa gen yon bon ti tan. Ebyen, si tout fwa sa gen yon bon ti tan epi ou retounen gen yon lòt pwoblèm avèk papa w, fò w pran fòm kò w pou tande papa w. Papa m te ka padone m tou paske e pa t fòt mwen, e paske m te fè ti nwa konfyans e ki fè m te ba l tout pen an, m te fè l konfyans. E papa m tou, li kòmanse granmoun. Ou konnen granmoun yo renmen pale anpil. Granmoun yo renmen pale anpil. Bon, se pa pale anpil non, pafwa gen rezon, paske granmoun nan li menm, sa pral depan de jan granmoun li te leve l. E piga w janm kite erè sa rive w ankò. Lè w al achte yon bagay pou papa w, ebyen ou sipoze pote l ou menm ou pa lage l nan men zanmi. E se sa k lage w la jodi a ki fè papa w ka leve kont. Se pa rayi l rayi w. Se bat l ap bat pou devni yon bon moun demen. Ou tande byen? Wi. Sètadi ke papa w toujou renmen w. Se paske l renmen w ki fè l ap leve apre w. Li pa ta renmen w leve nenpòt ki jan. Pou ta menm jan avèk yon seri de voryen ki nan lari a. Paske ou wè, n ap pran egzanp sou Ayiti, nan yon timoun ki pa tande manman l, ki pa tande papa l, ebyen w ap gade ann Ayiti la, k fin kraze. Tout jèn timoun lage kò yo nan bandi. Se depi nan timoun piti nan pa t tande paran, ebyen yo te aprann pran lari, eben me kote Ayiti ye. M pa ta swete sa pou ou. Paske ou yon bon ti gason epi papa w fè anpil efò. Yon bon ti gason devan Bondye. M se restans lan. M ka kanpe tou wi. M se restans lan. Ah non, ou pa anba kòd? Wi. Ou pa anba kòd. Bon ti gason tankou m. Sèlman, pandan m ap vini an, sa kase nan wout la san m pa konnen. E kounye a m wè la, epi pandan m ap vini an, m te tou mare l. M te tou mare l konsa. Antouka, Bondye resevwa w jan w ye a, mwen menm mwen resevwa w jan w ye a. Pa gen pwoblèm? Pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen manje? Non, poko gen manje non, n ap gade, n ap wè pita, n ap gade pou nou wè kòman sa ka sòti. Nou pa ka rete san manje. Jan tire, mesye, jan tire. Chèch, chèch. O Jezi. Ay, chè. Chè a pa chè kache a. Moun yo, depi w kòmanse granmoun, tout pwoblèm atake w. Tout pwoblèm atake w. Tout pwoblèm atake w. Bon, Yaya, kisa m pral fè Yaya? Fò m leve, m al gade jaden. Fò m al gade jaden. Asi yo poko jwenn timoun menm si w voye nan jaden, yo pa pral. Yo pa prale nan jaden. Gade jaden an pou m wè kòman. Si yo pa lage bèt, si yo pa lage bèt nan jaden an pou yo manje ti pwa m gen. Kounye a, fò m al gade jaden an ya pou m wè si yo pa lage kabrit nan jaden an manje ti pwa ti jòbou, ti jòbou. Kounye a ya, pwoblèm. Kounye a pale nan peyi a, zenglendo, zenglendo, bandi, tchoumè, tchoumè. E bagay sa yo sèlman k ap pase, k ap pale nan peyi a. Se bagay sa yo k ap pale nan peyi a. Tande bandi, bandi k ap kraze peyi a, bagay ya k ap kraze peyi a. Kounye a ya, kounye a ou plante ou pa ka jwenn anyen. Anyen pa ka reyalize. Avanyè ya m plante ti jòmou sa yo ya. Avanyè la m plante ti jòmou sa yo ya. Men ti jòmou yo, kounye a, kounye a si yo te bon ya, yo te mennen ya, m t ap vann yo pou m peye lajan lekòl timoun yo. Ti pye mayi sa yo. Kounye a ya se zèb, se zèb, se zèb, se zèb. Pa gen lajan m ta di m ta peye, m ta peye yon moun seke ti jaden an ya pou mwen. Kòm peyi a pa menm bon. Kounye a ya m sonje m te gen yon ti bout bwa yon kote ya, fò m al pran l. Sa menm, li pa la pou m mete bagay nan kote ya, ya. O Jezi, sa ou menm, si ou te ka M te gen de ti bannann nan laji a, yo koupe l. Yo simen, yo koupe l. Kounye a, kounye a, bandi tonbe nan vòyò, moun serye tonbe nan vòyò. Moun serye tonbe nan vòyò. Kounye a, mwen, se ta kraze m, depi se mwen, yo konnen y ap anmède nan peyi a. Depi yo konnen se mwen y ap anmède nan peyi a. M ap fè yo konn kiyès mwen ye. Yo touye ap peye men malfektè m ye, malfektè m ye, malfektè m ye. E konsa, sa k fè peyi Ayiti pa ka bon? Ke se yon malfektè w ye a, moun nan, sou bouch moun nan pa fè cho, li pa fè. Chèf, mesye, sa n ap fè la pale? Sa pale. Ey, ey, bòs la, ret la, ret la. M ap tann misye la, misye pa ka pa vin, e la pou li pase. La, chemen an, chemen an, e menm pou li pase la, e la pou nou pran. N ap gade pou nou wè si l ap, si l ap vini. N ap antre. Granmoun sa pran forè a pou li. N achte tè nou pou lajan nou, l pran pou li. Yo, m wè granmoun sa gon soumoun, n achte tè nou pou nou lajan, pou lajan nou, se la li rekòmande y pou y vin chache bwa pou y fè tout afè l. Yo pa respekte lalwa, n ap pare pou yo. Nou pa dèyè menm non. Bòs la, sa n ap fè, n ap avanse bòs la, paske Non. n ap pale. Yo, yo, non, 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 bòs la, nou pa sipoze deplase la pou misye pase bòs la. E la l ap vini men wout kay. Men wout kay, bòs la chita, misye la. Kounye a yo di w konsa ya, ya bay istwa. E pwoblèm, gade mizè, gade mizè, w ap pase mizè, w ap pase mizè pou timoun. Kounye a gade gou menm pou m chache yon ti bwa, pou m lage ya pou yo manje. Lè semèn nan, tout nèg kraze, lè yo gen madanm a yo, gen mari yo, yo menm sonje yo p ap sonje. Yo p ap sonje. Yo p ap sonje anyen ya pou yo. Yo p ap sonje anyen ya pou yo. M konnen yo. Bay, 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 chè bay sa, gade goumen, wè, anba rajè a, m ap chache ya. Kòman nou ye la, kòman nou ye? Nou ya, nou ya, gade, Bondye, Bondye, gade, depi maten ya m nan rajè a, mwen, mon ti pra ya m te chache ya. M te gon ti pra, on ti pra m ta ban. Wi, misye. Mezanmi, m pa genyen, non, m pa genyen, mezanmi, m pa genyen, m pa genyen. Granmoun m ye, granmoun m ye. Lavi m ap chache. Yo, silans menm, silans. Alo. Bonswa. Mwen anfòm. Bon, kisa w fè m la piti? Ou tann dat ou di w ap pote on lajan pou mwen, ou pa janm pote. Mwen se sa fè mwen m pa nan rans ak kokorat grapyay. Mwen depi m pale ansanm avèk on moun pou pote on bagay pou mwen, se pou pote rapid pou mwen. Hein, ki kote w ye la? Voye di m ki kote w ye la, men kote m ap tann ou, m ap tann ou bò blan la. Fè vit. Lè w t ap koze avè m, ou te ban m bon pawòl. Kounye a, lè pou kòb la sot nan pòch ou, ou pa vle ban mwen epi sot nan pòch ou. Fè vit pote kòb la pou mwen wi, se li m ap tann la. Fè vit. Mi yo, bòs la, mi yo, ti grenn, mi yo, ti grenn devan.